Pitit, gen bagay ou pa di m. Ban m zen non. A m te nan zen lekòl ou a, de Jewòl, Dali, yon pakèt bagay. Sa k pase? Pitit, nou tèlman pa wè. Sa fè m pa jwenn w pou m ba w zen an. Epi tou konnen m pa gen tan bagay lekòl lan tou, sa fè m pa al lakay. Pitit, ban m di w. Ou wè Jewòl, se yon ti gason m renmen anpil anpil. E jan m wè a la, ou wè mwen menm, ansanm avèk Darly, ap pase yon move moman. Reflechi pou wè ou nan yon lekòl, ou nan yon sal de klas, yon ti gason, tout moun e sou li yo fikse. E m te panse se Darly ki te anfas mwen sèlman. E jan m ap aprann bagay yo la, genlè tout medam yo. Gen k ap ki ta mennaj yo, nèg ki t ap koze avè yo pou depi dèzane, se kounye a la, se kiyès yo wè, se Jewòl pitit mwen. Kounye a, e mwen m pa wè poukisa, franchman m pa wè poukisa. E m renmen Jewòl anpil anpil. M prè a tou. Ou konprann sa m di w lan? Men ou wè l pa fè m pa ba w zen an pitit. Bon sa k ba w zen sa menm? Epi pitit, ou konnen m branche. Ou pa konn depi wè chen wè zo, yo pa konn kote pou yo met kò yo. Epi ba yo vag ansanm a zo a pitit, pou yo pa mòde w. Sa w di la? Ba l vag, kite zo a pou chen yo, pou yo pa mòde w. Genlè fou. Men manman m te kanpe an kwa. Se lè l wè m tounen gade m tounen yon vye chen anraje nan men l. L oblije kanpe avè m wi. Sa vle di pou m ta bay vag? Ou gen Konsa? Ban m di w ma chérie. Ou wè jodi a m pa al lekòl la, koze bay kidnapin, m pè, ou konprann, pè lari a. Men ou wè, Jewòl tèlman gentan manke m la anfen. M pa bezwen pale avè l depi m wè ti gason piti, m sal kò m. M pa konn wè w nan eta sa non pitit. Bon sa k ap pase w la? Pitit ban m di w wè, m gon kado. Gade m ap byen, m ap reflechi, m ap reflechi ki kado m ta ofri l. Ou konnen yon ti malere li ye, lanmou konn lanmou pa gen baryè. Se sa k fè m tonbe amourez de Jewòl, men aprè. Jewòl paran w pitit, Jewòl paran w. Ou konn manman m, ou konn manman m, ou konn tout bagay. Jewòl paran w, a mami Jewòl la pou ou. Men ma chérie ban m di w, si w vle zanmi m, e ou zanmi m deja, si w ta renmen ret zanmi m, tout konsèy ou gen pou ban mwen se an favè mwen avèk Jewòl. Pa di m kite l. Pa di m, kòm nou poko ansanm, men pa di m kite bagay pou m bay sijè sa vag. Tande. Ban m di w cheri, ou wè mwen? Manman m gen nèg nan travay li an. Lè m al dèyè l, lè m sot lekòl, m pase chèche l, ki tèlman fou pou mwen, ki ofri m maryaj. Men poukisa e nan Jewòl ou wè? Sa Jewòl ka fè pou ou? Bon, si manman w ta tonbe la, li pa ka ba w manje, li pa ka jan pou l te ka fè pou ou, li pa ka fè pou ou kwa. Sa Jewòl ka fè pou ou, pitit? W ap tonbe sou bouda nèt, wi. Ban m di w yon bagay. Jewòl te ka mèt, gade, te mèt yon moso pen l ka manje avè m. M ap ba w, wè m ap ba w yon konsèy jodi a, pran l. Gen de paran, yo chita la, pran pitit fi yo, kwaze l avèk gwo nèg ki gen machin, ki gen sesi, ki gen sela. Ou gen dwa al viv avèk yon nèg ki gen machin, ki ka ba w tout sa w bezwen. Se pa lakay li ou rejwenn ou. Se moun ki ka manje yon moso pen a ti dlo sik lan. Mwen m se, wè, mwen, bonè m se nan Jewòl m wè l. Èske w konprann sa m di w? M mèt soufri avè l, nou mèt soufri ansanm. A Jewòl pou m marye, pou m fè vi m. E sesi, nenpòt moun ki parèt an kwa, pa bezwen di w cheri. Jan m tande Jewòl damou Darly sa, e menm lè Darly pa pale l renmen Jewòl wi. Antoulèka ti cheri bagay la ap myèl pou ou. L ap myèl pou mwen? Bon se mwen ki gen barik myèl la lakay mwen cheri. Wè barik myèl la se lakay mwen li ye. Tout moun ou tande a se lakay mwen vin dòmi. M pa rete non. M pral kote w pitit? M pral kot Tatiana anba. M tande l ap mache fè moun pou mwen. Ki Tatiana sa? Tatiana, ou pa konn Tatiana? M bal Epi banm di w ti bagay. Depi w moun gade ou wè ki soti pou yo anfas ba w pwoblèm. M la wi. Ou konnen m deja. Ou renmen zen. Depi lontan ou renmen zen. Gade yon zen. Wi pitit, fanm sa ap mache fè moun pou mwen. Konnen l pa konn kiyès ki rele Nèlou a. Kote l m pral la anba, kote l Ok, men tande, depi yo ba w pwoblèm cheri, fè m konnen. Fè m konnen. Oh, ki bagay se epi fò w pa pè moun, sèlman fè respè w. Fè respè w pou moun kòmsi pou ka gen rezon. Men apre sa nenpòt moun ki anmède w cheri ou mèt di m sa. Ou konnen, ou konnen m p ap lage w. Mwen di w fanm serye wi, sa w ka fè? Sa m ka fè? Ah. Eh, kanpe la, kanpe la. Eh, eh, kanpe la. Ou pa bezwen vin mare figi w sou mwen, ou wè m anba depi yon lè w ap vin mare figi w. Kanpe la cheri a, dayè w konnen w dwe m. E sa fanm sa gen la? E nan lari w ye la wi? Ki nan nan lari a m ye la? Sa w vin di m la? E pa nan lari w t ap mache fè moun pou mwen? Ou te konnen nan lari m t ap kwaze ansanm avè w menm. An, ou pa gen pitye mwen, m pral gen pitye pou mwen menm? Gade eta m pa pral pran tan kanpe nan lari ansanm avè w paske si m al diskite avè w m ap ba w twòp valè paske. Gade eta m konn lave fouk kilòt ou pou ou, kareman pou al di Légitime m ap mache ranmase nèg moun sou katye a, pa fè m bagay konsa tande ankò. Légitime ki di w sa? Wi li menm ki di m sa, pa di konn manje graten lakay ou, kiyès ou la di m sa ankò? Li gen rezon l wi, li gen rezon paske lè grangou t ap touye l la m te ba l plat spageti lakay la. Sa m pa bezwen konnen non, enben se manti l vin di w, e manti l vin di w, epitou m p ap pran tan m pale avè w nan lari an la paske m pa stil de moun sa ok. Lè w gade m byen m pa stil de moun k ap al diskite avè w nan lari ok. Hehey! Manzè poko konn kote l pran la. Maten m poko pran anyen la. E Légitime m t ap chèche wi. W t ap chèche m? Wi m bezwen w. M tande w al di Nerlou konsa e ke m ap mache pale l mal. Mwen menm k al di Nerlou w ap mache pale l mal? Ou menm menm, se ou menm Nerlou di m. Dayè avantaj m gen m pa konn manje kay moun. Wè sa? M ka al lakay ou l ap manje yon bagay, ou ban m pran 2 kiyè. Sa pa vle di pou otan kòmsi m konn manje kay moun. Ou di bon ou di bagay la vre, m pa di Nerlou Mwen menm ki te di sa? Bon ou di Nerlou konsa Nerlou ap mache pran nèg moun w ap vin di bagay. Sa m konn nan sa? Sa m te konn nan bagay? Kote m te wè avè w, m konn nan baz jèn gason ansanm avè w, lè w chita nan baz ou yo m konn chita avè w, kòman m te di an, m pa konprann ou. Ban m di w yon bagay, ou te di l vre. M pa, m just nèke di Nerlou, m pa di Nerlou kòmsi non, m nèke just di Nerlou men sa m tande w di. Men m pa di Nerlou kòmsi epi m pa di Nerlou tout bagay la non. Bon si m t ap di Nerlou tout sa w te di l, tout Nerlou t ap mache bat ou nan lari a la. An e sa w ap mache fè, vin manje kay moun epi al di sa moun te di, w ap met pase genyen, mwen menm ki te di sa. Ou wè m gen kòb, sa ke tu te ban m la kòb m ap remèt ou kòb la. Ou pa bezwen remèt mwen l, m pa bezwen w met pye w devan pòt mwen ankò. Sa fò, w ap mache nan lari a tankou on limenna ki pa gen nich, on gwo valiz nan men w tankou on moun ki gen nich. Jan w wè m la, tout afè m ap regle a valiz ki nan men m nan. Sa w pa konnen pi gran pase w. M pa konnen pi gran pase m wi. Nan valiz sa a, ou gen kouto, ou gen kiyè, ou gen sèl, ou gen kilòt, ou gen pilon. Moun fou. Ebyen, apati de jodi a, wè pa fè m sa ankò tande papa. Ou gen rezon. Pilon, fouchèt, kiyè, yo tout te tiye vè nan vant ou dènyèman lè w te vin lakay mwen an. Ou te tiye vè nan vant mwen. E veterinè w ye? Ou te tiye vè nan vant mwen an. A? M plis ke veterinè nan vi w. Ben ale non sè m nan. M mèt ale. M fin avè w. Pa rele m sè m non, apati de jodi a pa vin devan pòt mwen ankò pou vin pot ban m chay pote. Si m pa bezwen. Si w pa bezwen? Si m pa bezwen, pa paske nan Kanada e afè mwen fèmen kay la pa pou ou. Enben, de tout fason, m anfème ou menm menm nan lari w kanpe poste a chita nan baz. Mesye pa anyen k serye w ap regle. Kounye a w oze vin bay manti sou mwen. Gen yon pi bon manje w te wè Nerlou t ap fè lakay li ak fò t ap depale. Sa pa pou ou. Sa se lè bout granmoun nan. M p ap ba w valè Légitime. M p ap ba w valè paske e pwòp ou sa kanpe ba w la, e pa anyen k serye w ap regle la. Alò wè si m ka ret kanpe pale avè w m ba w plis valè. M pale non. W ap mache ak yon gwo bout valiz nan men w. W a kofre. Valiz la a kofre w nan lave biskèt ou tonbe. Moun fou. Miyou, Manman. Ou wè bagay Jewòl sa? Jodi a la m vle sa fini. M pa vle tande pawòl sa ankò. Ok? Ou sot bwè manman? M pa konprann jan w ap di m sot bwè a. Ou konnen m se yon moun ki konn bwè? Kisa m konn bwè? M oblije mande w si w sot bwè manman. Oh. Kòman pou w di m pou m kite Jewòl, afè bagay Jewòl sa? Kòman? M pa bezwen lòt nèg ke Jewòl non mwen menm. E vre? Wi. Ebyen m ap konnen. Antouka, mwen menm m chwazi yon moun pou ou, ok? Moun sa, w ap ka reyalize anpil bagay avè l, ok? Dayè, Bòs Steve se yon moun ki konprann moun anpil, nenpòt sa w di l l ap dakò. M gentan pale avèk li deja, m di l se yon bon timoun ou ye, e se pitit mwen w ye, m konnen l ap fè tout bagay. Manman l te mèt bòs dè bòs, yon sèl m wè devan zye m. Se Jewòl? Jewòl. Ebyen, sou fyèl mwen afè Jewòl sa ap pase. Sou fyèl mwen l ap pase. Kisa m di w? An? Maten kòb, midi kòb. M te di w fè m. Si w te di m fè w, ebyen, mwen fè w. Se pou chèche yon moun ki ka ede w wi, menm jan m chèche moun ki pou ede m nan wi. Li pa ka ede m, m ap ede l. E vre? Wi. Ak kisa w ap ede l? Ak kisa m ap ede l? A lajan. E vre? A ki lajan? Lajan m yo oubyen? Manman, ban m di w pawòl, manman m ap ba w konsèy. Moun pa fè chwa pou pitit yo. Kisa m di w? M di w pawòl manman, ou wè e nou menm paran sa yo wi, n ap kwaze pitit nou a dyaspora, bòs, pou lage vye maladi nan kò yo. Mwen menm, ou ka ranplase m ansanm avè l la, m marye m ansanm avè l la, m ap viv nan kay avè l, m pa ka byen viv. Sa vle di, Se pa li k pou mwen, bonè m pa lakay li, se kay Jewòl li ye. Chwa m fè pou ou a pa bon? Wè, li te mèt ka ban m manje pizza, whatever sa l ta ban mwen an, m mèt ap manje pen a dlo sik a Jewòl, se li, Jewòl. Jewòl m vle. Se vre? Wi, e sa m di mwen. M pa bezwen bòs. Bon, afè Jewòl sa jodi a l ap koupe nan ka la. Dayè, ap gon pisin pita, fòk ou nan pisin nan. Bòs Stive ap la, mwen gentan envite l deja, w ap oblije la. M pa konn sa w ap fè. M ap envite Jewòl, dayè m te W ap envite Jewòl? Jewòl pral depanse? Bon, pou l depanse, pou m ap la. E vre? Manman, ou genlè pa konn sa k lanmou an. Sa k lanmou?